Menm chèz ou pa ofri m, madan Pak. Paske w pa merite chèz. Oh! Ah, madan Pak. Ale, mwen rive lwen. Sa w di a? M pa konn ede pastè a. Gen kèk bagay, m pa vle antre nan twòp diskisyon avè w. Kòm m se yon homme de Dieu, m pa la pou diskisyon. Men m ap di w sa, e gen kèk bagay ki pa konsène mwen menm, e ant konvèsasyon mwen ak pastè a. Nan ministè a, m gen kèk akò pou m pale. Kòm li pa la, m ap oblije ale. Menm chèz ou pa ofri m, m ap oblije ale. Lè l vin la, wa di l m te vin kote l. Sa w te vin di l la, depi w ap di m nan, w ap chita. Madan Pas, gen kèk bagay ou p ap bezwen konnen. Alò, si pa se mari w li ye, l ap ta nan yon ministè, wòl ou antanke madanm, ou pa janm di l kisa k ap pase nan ministè a, kounya la, lè mari w vini, mande l, tande makomè, mwen mwen m ale. M ap konnen, tande Jeff. Ou pa bezwen enkyete w, m ap konnen. Ah, sa wè la. Ah, monchè, akoz de lapli a, menn. M panse pa vini, men ou konnen m bezwen kòb. Ou konnen m bezwen kòb, m pa t ka pa vini menm, menn. Bon, alò se jan m te di w la, menn, se la m rete, menn, kay matant mwen la, ou konnen. Se li menm k ap ede m avèk lekòl la. Ah, enben, men pa di m kòb la pa la jodi a? Bon, e, m pa di, m pa di, bon. M te ba w, m te jere w deja. Ou pa t jere m, ou pa t jere m. Sa vle di, ou konnen nèg pa ka brase san kòb. Ba, sa w te jere m nan bay pase. Men kounye a afè kòb n ap pale la kounye a. Monchè, lè fini la, n ap jere bagay kòb sa menm. Fon ti chita. An palan de sa, papa, ou wè lè w rele m nan, avan yè lè m t ap vini, lè m t ap kouri pou m vin la a. Monchè, e. M jwenn, m jwenn demwazèl la, m jwenn Leisha lòt bò a. Tout bagay regle? Sa ap di m tout bagay regle. M pral, m pral di w. Si w ta wè sa demwazèl sa fè m papa, dlo ap koule nan je w wi. Sèlman, li fout ou kalòt. Ak kouz. A pa moun poze. Ah, di m sa k rive nan kay la. Kouzen, sa w konnen k pase m? Leisha te vin la baz. Pa di m sa menn. Ah ah, Leisha te vin la menn. Men ta sanble l te rele w l pa jwenn ou menn. Manzè tèlman fache anfen. Se vre menn? Wi menn. Kyèt menn, pran. Yo, ban m di w, manzè te rele m menn. Lè m te yon kote m t ap jwe yon bras. M mete manzè tann mwen epi kyèt. Lè a bwè m menn. Bon, kisa m pral fè la menm? Kòmsi l pa di w anyen pou di m? Li pa di m anyen. Ou di m manzè fache? Anpil. Waw. Men kouz monchè ou ta jere menm, ou ta jere Ah, ou konnen kouzen mwen ye menn. Met may pou ou monchè. Ou kwè nan sa w di a menm? Ah monchè. Fè w konfyans papa. Ah monchè, e kouzen mwen ye. Yo. Kyèt menn. Ah. Kyèt. Genlè gon moun ki wè m lè m te sot ak Nati a menn epi kwè ou rive di manzè sa konsa. Kyèt. Fò m ta jwenn manzè wi menn. Yo, kouz, m ap ba w mazi, m ap vini. Ah, men pa pwoblèm. M a jere sa. Yes. Yes. Ann kole tèt ak kapasite nou, nou pap neglije kenbe men pou n avanse. Oh, bonsoir chérie. Oh, Vas. Sa w genyen ou kouche a la menm? Oh, jan m alèz la, chita non. Oh. Ah bon! A Nati miche te ye? Ok. M pral lage sa nan kòlèt Leisha pou m wè si mwen ma bon mwen. Ok. Sa k pase m la? Nan ki pwoblèm m al met tèt mwen la? Pou jan m ye a moun yo, pou dat n ap sèvi ansanm, pou konsa pou madan pastè ap reyaji avè m la? Bon, èske m dwe bay vag? E jan m wè pastè ye la, pastè gen gwo pwoblèm podyab. Nou fè pati de menm kò a, si l ap soufri, se kòmsi se mwen k ap soufri tou. M p ap dekouraje non. Men m ap priye Bondye pou Bondye ouvri je. madan pastè pou l wè, pou l wè de seri de bagay. Paske, bon, m pa kont li tou, li yon jan inosan. Lanmou l gen pou pitit fi l la fè l avèg. Men Bondye ou konn tout bagay, m p ap dekouraje. Menm sèvi, sèvi Bondye se pa yon bagay ki fasil. E m ka konprann li aji konsa, m p ap fè menm jan avè l. M ap kontinye depase jan m ap vini. Se sa bro. Alo. Non m bò, m bò gagè a dèyè a wi. Non bò gagè, vire pa dèyè a w ap wè, w ap wè m chita bò yon ti wonpon. A pafwa ou konnen, fò nèg vin chache yon kote ou fè w reflechi, konprann? Gen de bagay k ap pase nan lavi a menn, ou oblije met kò w deyò pou w fè w reflechi. Men m ap tann ou talè baz. Anben oke. Bon, oke. Nan sa, nan ka sa, èske n ka bay vag? Wi madan pastè. Chita byen m ka pale ansanm avèk ou. Chita byen. Bon, madan pastè, jèn ap fèt nan legliz la ou pa janm ale, ou chita la, se dòmi tout lasent jounen, sa pa sa k ap pase konsa menm? M jennen laba la. Kòman w fè jennen an? Oh. Men madan pastè, ou konnen ou nesesite lapriyè? M gon radyo la wo la entènasyonal, lè m branche l on lè m. An pasan. W ap pase nan jwèt, w ap pase sa pawòl mwen di w la kounye a w ap pase l nan jwèt, pa vre? Non. An pasan, Djakale te vin la. Ah, Djakale te vin kote m la? Kounye a la ou resevwa l mal wi. Oh, on move moun mwen ye? Non, men, e pa manti m ap fè sou ou. A plizyè repriz, m konn la l vin kote m, ou aji mal kont li. Okontrè, lè Djakale vin la, li jwenn mwen, l ap pi byen kontan ankò. Se vre. Men m ta swete, m ta swete pa gen yon bagay ki mal. Bon, nou retounen sou dosye ke n te ye ankò. Ou konnen ke li enpòtan, li enpòtan pou lapriyè. Paske jan fanmi an ap pase la, li enpòtan pou lapriyè, pa vre? Menm si w pa tande m ap priye, m priye nan kè m. Men ou priye nan kè w. M ta swete sa. E Leisha, kot Leisha? Djakale, man. Sa k ap fèt la, gason? Nou la, papa, nou poze. Kòman bagay yo? Poze, men? Poze m la. Sa k pase m wè w tris konsa, patnè m? Sa k pase? Paske l gen bagay pou ou, frè. Fon ti chita non. Ah non, monchè, m poko ka chita la menm non. Ah, chita, chita, monchè. Ou wè si yon kalòt li te ban mwen, li t ap fè m pi byen. Si w wè desepsyon tifi sa fè lòt bò, tout kouri wè m kouri m fè tout sakrifis sa pou m rive lòt bò a papa. M rive m jwenn tifi a tou an kolè. Mande m sa l genyen, bon m pa konnen, m pa konn ak kiyès li gen pwoblèm, men M menm rive mande l pou zanmi l lan m t ap pale w la, sa nou nan menm inivèsite a ansanm nan. Li konn ap ede l. Wi, Chedline menn. M mande l pou Chedline, ta sanble ak Chedline nan menm li gen pwoblèm. Wi fout! Sa k pase menm? Monchè, lè m eseye abòde l, a li pa vle pale. Tout sa m fè li pa vle pale, se nève l ap nève menn. Jiskase fè tifi a pa vire l kite m kanpe kote kote m te jwenn li an. Men, monchè, pou m byen di w, anvan w pèdi tèt ou, sa w pote pou mwen an, e li pou w ban mwen. Paske lapli ap vini, nou pa konn, nou pa konn si nou p ap fè yon kouri talè, ban m sa w pote pou mwen. Bon, monchè, e de tout fason m felisite w menn, ou envestige pou mwen, ou tcheke enfòmasyon pou mwen, men papa, fò w toujou ede m nan ka sa pase m p ap pèdi batay sa non menn. Monchè, m toujou la pou ou monchè, men se sa w ap ban mwen li menm ki pral fè m plis travay e gentan ban mwen l pou m konnen kisa sa k ap vin nan tèt mwen pou m fè pou ou. Ou konnen nou prèske boukle sik la menn, mwen te ban w yon ti kòb la pou m al jere lekòl la men e ladan l. Bon si w te ban m tout m ta gade, m t ap tèlman. Tèlman travay byen pou ou. Ah ah si pou tout m kite m kite l monchè. Non, non mèt vini monchè, pa fè sa. Non ou pa ka di m pou m ba w tout monchè. Ah se yon bagay yon travay wap fè pou mwen. Ok banm sa w pote, banm sa w pote m nan. A e li ki enterese m. Men. Pa ka, ou pa ka pran bagay la nan lari konsa men. Men e la w rankontre avè m menn. Ah ou genlè fin rich sou tèt mwen, ou achte yon moto deja menn mwen m sou 2 pye m toujou. Monchè, jan w wè l la la l pa mal vre. Sa, pandan se tan fò w ban mwen ti kòb pou m ka ranje sa. Oh! Enben, w ap fin rich sou tèt mwen menn. M poko ap travay non menn. Se kounya m fin avèk etid la menn m pral kòmanse. Se pou m ap travay wi menn. Ebyen, a monchè. Pou ou m ap travay. Monchè, de tout fason, papa, men sa m ap di w. Kontinye envestige mwen menm. Non, m ap ba w sèvis. Chita pa tèlman enterese non, men kanmenm. Asoul. Gason m. Sa poko janm rive w nan lavi a kote ke ou nan yon sitiyasyon, kòman m ta di, ou yon enpas, ou pa konn ni pou moute, ni pou desann. Sa poko rive w nan lavi a? Monchè, sa misye ap di la menm? Ou konnen sa k mete m nan lari jodi an la patnè m? Ok, ann ale, ann ale. Di m sa w pote. Bon, monchè, etan done ke w te ban m fè yon travay pou ou menn, ou konnen Asoul depi yon dosye nan men Asoul, ou pa ka pa jwenn rezilta menm. Ok. Men m rive yon moman la patnè m, m jwenn bon enfòmasyon. Men pou m ka lage bagay sa yo menn, fò m ta gen bwas nan men m. Ou menm ou pa pale se toutan se yon bagay lajan, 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 lajan. Ah monchè. Brother, ban m di w yon bagay, ban m di w. Avan tou se lòm, avan tou se zanmi nou ye Asoul. Ki bagay li vye tounen lajan, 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 lajan. Gason m, gason m, pa bliye, pa bliye menn, pa bliye menn lajan patnè m. Ou twò akrèk. Non, a pa di sa monchè. Si m ta di w nan ki, nan ki sa m ap pase la menn. Men kote m ap pase tou pou m jwenn enfòmasyon sa yo pou m pote ba ou a. E pa fasil non menn. Ok, ok, ann ale, ann ale. Ki enfòmasyon yo ye konsa? A bon, finalman, m gon blòdè menn k ap ban m enfòmasyon nan bon ti marmit, jan m te di w la. Ki ti marmit yo ye konsa? A monchè, sa m di la, bon bagay la. Sa vle di. Fò m ta gen mwayen m jere misye menn. M pa gen anyen nan men m. Sa p pase, sa p pase, sa p pase. Sa p pase. Finalman, sa k pi enpòtan la kounye a se ban m yon bwas may jere patnè epi. Kòmanse pale Asoul monchè, vire tounen lajan, lajan, lajan. An, monchè. Ou yon dwòl tou menm. Gason m, gason m. Sa k pase misye? Men, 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 pale, pale. Ou konnen e ou k pou jere. Pale anpil. Ou twò bon, lajan, lajan. Ou pa ka fache sou Asoul menn. Ann ale, sa p pase. Sa piti wi menn. Manman mesye. Asoul, sa p pase, sa p pase. M pral nik pran sa m lonje ba patnè e mwen menm. Ale, ale, pale, pale. Monchè, ou fè m pale anpil, m pa, tèt mwen pa la menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Lari sa kòm parèt nan men nèg la, sa mete nan pòch mwen. Bon, finalman, gason m, m panse pli ta menm, o pli ta, m ap rive sou ou. W ap rive sou mwen, Asoul? Ou fou? Sa p pase. M te gon eleman m te pote yon flè, m te di w pou w mennen envestigasyon de eleman sa a. Kounye a m fin ba w kòb mwen kounye a, ou pa di m anyen la non. Ban m di w kòman bagay la ye, ban m di w kòman bagay la ye. Ou wè depi dosye w nan men Asoul, m ap rive sou w kanmenm. E fò m ba w bon enfòmasyon. Pa bliye w te di m, tande, tande, pa bliye w te di m. Asoul bon sou mwen. Non, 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 li pa bon sou w. Pa bliye w te di m, fò m ba w imaj, fò m ba w tout bagay yo byen. Sa di m gen foto pou m fè la. Ok, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Ban m mwatye nan kòb la, men sa m ba ou a la, afè m pa bon la. Epi. Kyèt, misye ou touye m ankò menn. Sa w di m la ankò? Men sa, e sa pou m di w. Bon m p ap gen anyen k ret nan men m. Genlè w panse avan nèg livre w enfòmasyon bay sa yo mèt la. Sa w panse se ras. Men èske moun sa l ap ba w bon enfòmasyon? Sa ap di w, sa ap di m la. Ou panse Asoul ta pral mande yon nèg ki pa konn anyen? Ay fò w jere l avan l ba w bagay. Bon kòman bras n ap viv la patnè m? Anben ok, anyen pwoblèm, m fè w konfyans. Misye pa ka pa menm vle pran sa nan men m non. M fè w konfyans, dja. Ou pa gen kèk 500 la ke ou bay ankò menn. Gade gwosè chemiz ou. Se! Sa gade a. Ou tou ap pase moun nan betiz. Ah monchè, gade gwosè soulye nan pye w. M pa gen pwoblèm avè w non. De tout fason, aswè la travay pou ou menn. Sa k pase misye la menn? Monchè, ou pa tris menn. M poze m la, m poze m konnen. Lavi a, lavi a. W ap jere kòb ou. Ki kòb sa w ap jere kòb ou. Ou mete w yon fason pou m pa konprann. Pa gen pwoblèm non. Antoulèka, Asoul, Asoul ankò. Ou pran kòb mwen jodi a la, ou pa di m anyen, ou pa di m anyen. Jakale, ou wè kòman m te fè l fwa dènyè? M pa ka vin ba w bagay m pa konnen non mèt la. Sa m ap di w la fò l sòti nan, fò m gen l klè wi menn. Ou mèt ale fanmi. Ah ben ou fin pale menn. Ale. De tout fason menn m gen bras m al jere la. Ale. Se bòt la menn. Antoulèka, m ap tann apèl ou. Pa poze Epi piga w pa pran apèl la tou tande. Ah monchè. Bon gade yon nèg tou la avèm. Sa se yon gwo ekip. Ou pa menm bezwen pran kòb nan menm pou fè sa non. Non tande, e konsa m ye. Depi wè m pral dèyè kòb nan men yon nèg, m pa bezwen wè w pou m abiye, m pa bezwen wè w pou m abiye menm koulè avè w. Sa e pa magouyè nèt. Non, e pou lajan m ap travay wi frè. Pou lajan. Gade misye mesye, misye se yon gran sig anpil. Avèk sa m ap fè, moute, moute, moute. Avèk sa m ap fè a la menm, menm taksi m pa bezwen fè frè. Aisha, m panse l nan koulwa dèyè. Ok. Ou panse l nan koulwa? Ok. A vle di l pa pati? Non, jodi a l la. Piga e manti w ap bay pou Leisha non. Pastè, e jodi a w avè m? Non, enben se yon bagay ou fè toutan, madan pastè, bay manti pou Leisha. Kòman bay manti pou Leisha? Antoulèka, bon. m pa sou diskisyon. Ou wè semèn sa a, se yon semèn de jèn, sa vle di se jene m ap jene pou fanmi an. Sa vle di ke nou vin rive nan yon sitiyasyon la, lè moman yo difisil, se prezans Bondye m resevwa. E m ap swiv estrateji w, m wè dyab la li menm li vrèman, li vrèman akonpaye w. Paske ou pa al nan priyè, ou pa priye, menm legliz ou pa al legliz. Ou pa t vin jwenn mwen jan m alèz la, e sou YouTube wi m te ye. E pa sèl legliz la m ka jene. Ok, Bondye sèlman kapab ba nou solisyon paske Bondye m ap sèvi a li menm m kwè ke li mèveye. E m kwè ke mwen menm fanmi m ap jwenn yon solisyon. W ap sèvi l, m p ap sèvi l. Bon, m pa konnen sa pral depann de ou menm paske sali a li pèsonèl. Bon, m ap di yon bagay pou nou Dennis. Ebyen ok, mèsi. Se oo. Bon kisa m dwe fè la menm? Kisa m dwe fè paske jan m ap gade madanm nan nan kay la, li pa priye, li pa al legliz, menm jèn li pa ale, bon bagay yo difisil anpil. Antoulèka, mwen kwè nan Bondye m ap sèvi a. Bondye m ap sèvi a mèveye, li p ap kite m pèdi batay. Ah, vini ak mwen non. Li pa la kounye. Apa yo di men nan, e kounya m ap aprann se nan kay sa la ou rete. Kòman w ye? Wi, m byen wi. Mwen plis gen yon bon ti tan m ap rete la. Ok, sa k pase menm, kòman w ye? Bon. Yo di m ou t ap mande pou mwen, m bon, m oblije fè emergency a pou m ka rive la. E sa k pase menm? Ah, m wè figi a yon ti jan tris. Ah. Ou wè de sa nou t ap pale a? An palan de Leisha, anhan. Madan pastè, gon bagay m pa mande w, ou pa di m kisa Djakale di menm, li pa kite ankenn nouvèl mwen? Ah, Djakale pa t vle pale, li di l ap tounen kote w. Ah, enben ok. Bon, m ap rejwenn, m ap jwenn misye nan, m ap jwenn Jack la nan sèvis pita, n ap pale plis. Ou genlè gon bon ti pawòl avè l. Kòman? Ou genlè gon bon ti pawòl avè l. Enben ou konnen Djakale ki responsablite l gen nan legliz la, m gon lyen ansanm avèk li. Ou pa ka ap mande m si m gen yon ti bon ti pawòl ansanm avèk li madan pastè? Ah, ben ok. N ap swiv. Wi ok. Oh Bondye. Bon, ban m al dezabiye mwen, m al prepare. Li ap fè bagay Leisha ou te esplike m toujou a. Nou t ap pale sou sa, m te di konsa m t ap wè si m te ka fè yon mwayen pou Leisha te ka kòmsi wè w. Men, ta sanble lakay li gen yon pwoblèm avè yon ti patnè m pa konnen, kòmsi konsa, e kounye a Leisha di konsa mwen menm, a m konnen m gen yon pwoblèm avè l. Kounye a bon, tèlman li rive, tèlman pwoblèm sa m jwenn li grav pou mwen, li di konsa m pa bezwen zanmi, m pa bezwen pale avè l, si m te gen kontak avè l m mèt efase l. Sa tèlman, tèlman, tèlman fè m mal. M pa konprann kisa Leisha ap panse konsa menm. Men pa bliye, se ou menm m panse ki te gen plis, kòmsi ki te plis rapwoche ansanm avè l, m panse se ou menm ki te ka ede m fè yon seri de bagay. Bon, kòman èske sa p ap mache jan w pale m nan? Ni mwen menm tou m te sanble mwen menm se yon moun tèlman li te gen konfyans men kounye a sèlman mwen apiye sou Nati. Bon mwen menm lotrejou a m t ap pale avè Nati pou m te esplike ba yo, li di konsa wè pale avè Leisha men kilè ye li poko janm di m anyen. Oh, jan m te wè nou te byen an. M dezole, bon m pa t swete sa te rive konsa, men m panse kanmenm sa ap chanje. Dakò? Ebyen, m p ap kite w chita la non. Non, non, m prale. M pral mete w lakay ou. Non, men kite m la avè w. Pou m ap panse sa. Ok, mwen m ap bay, men e pou m panse sa toujou. Ou si m pa vle, m pa vle w ret ap panse. Poukisa w pa kite m ban m al depoze w lakay ou a, w a fè yon ti kouche epi ou ka repoze w. Ok? Epi n ap pale, mama, lè m rive m ap rele w. M ap rele w, n ap pale, tande. Ok.